Men pwosesis, ok, men pwosesis, men pwosesis, men pwosesis w ap genyen pou fè, madam, mesye, aprè midi an a 7 è edmi pou ranpli, pou kapab pran randevou swa pou legalizasyon oubyen pou viza, madam, mesye. Kisa w ap tann? Ou pa pataje l toujou? E sèl nou k pote l pou ou wi, janti 100 pou 100, hen. Ou konprann? An w pap rete konekte toujou, èske w konprann? Non pa m se Janti 100 pou 100 e se la ke w ap jwenn videyo sa a. Ou pap janm wè yon ajans fè kalite travay sa yo e nou fè l paske ou menm ou toujou ankouraje nou e ou moutre nou ke travay lan li rive sou ou e nou menm tou vibe yo, yo pozitif. Nou di w mèsi madam mesye jodi an la nou prale trè rapid kote ke nòmalman nou pral moutre w tout pwosesis pou fè pou kapab pran randevou nan anbasad Meksik. Ok antretan map salye w, mwen espere ke ou anfòm trè byen, mèsi a tout fanatik mwen yo, ou menm ki pap gen chans pou pran randevou an map di w rete ok fokis, prepare dokiman yo epi reeseye ankò epi konsa wap vin gen eksperyans epi ou pap janm bay ajans manje lajan w oubyen moun kap bay 500 dola pou pran randevou pou ou, donk sa vle di ke nòmalman moun sa li fè w tann 1 an. Nan 1 an, gen, nan yon ane gen 12 mwa. Ann di ke nòmalman si w te fè 3 mwa ap fè eksperyans sa, ou pa t ap janm pèdi 500 dola. Se mwen menm k ap di w li, oke? Nou menm nou onèt avèk tèt nou, madam, mesye. Donk, oke, nou prale trè rapid, madam, mesye. Sa w ap gen pou fè, w ap gen, w ap gen, w ap, sa w ap, ok, nou prale trè rapid, madam, mesye. Antretan, pataje videyo a, like, abòne, kite kesyon pou nou, ok, nou sou YouTube, nou sou Facebook, e TikTok la menm se pa pale, se la nòmalman baz nou ye, madam, mesye. Ann ale trè rapid, sa w ap gen pou fè, ok, moute sou Facebook, tout moun la gen Facebook k ap gade m la, ok, mwen menm, w ap wè li, wè li, Mexican, Mexican Embassy in Haiti. E an anglè pa m nan Mexican Embassy, ok. Moute sou Facebook, Mexican Embassy in Haiti. Pa w la, si an espanyòl, l ap make Embajada de México en Haití. Ok, ou klike sou li trè rapid, baw. Men ni, men to a moute la. Ok, ou pral nan avi nan nòt kote yo te mete an. Men ni, men sa yo poste depi yè. Ok, nou te gentan bay li, nou te di le 26 ap gen randevou. Men ni, 26. Ok, donk, kisa w ap fè? W al klike la, ban m ba l yon ti zoom pou ou. Trè rapid, nou wè li? Ou klike la, la, la w ap klike, boom, ou klike la. Ok, ok, wè kote l voye w? Pa m nan m chanje l, an anglè m bezwen, m pa bezwen espanyòl. Ok, ok, wè kote l montre w? Li voye w sou sit lan la. Ok, li voye w sou sit lan la, ou menm madam mesye. Ok, an di French, m chanje li an French. Ok, la, ou bezwen pou klike la. Se sa, wè li, men kote randevou an ye, yo poste l. Kounya la w ap klike la ou menm, la, nan sita, citas la, citas la, ou klike la. Trè rapid. L ap telechaje, l ap pran yon ti tan. Ok guys, kòm mwen te gentan gen email mwen deja, a tout modpas mwen, mwen te save yo. Ok, ban m avanse bagay sa k ap fè m grimas la, k ap bare m la pou w ka wè byen. Nou wè li? Ban m ba l yon ti zoom pou ou. Nou wè li? Email mwen te deja la deja, a tout modpas mwen. Kisa m fè? Ok, m di j'ai lu. Ou ale la, j'ai lu. Ok, epi sa monte m fèmen l. Epi kisa m di? M di demare. Nou wè li? Demare. Nou wè li? Demare. Trè rapid. Boom. Kounya la, jan m ap di nou an, paske yo bezwen pou yo verifye èske se pa yon wobo ki gen kont lan. Yo ba ou nòmalman yon capture de code ou sipoze rantre l. Antre l jan yo ba ou la. Si se majiskil, antre majiskil. Si se chif, antre chif. Si se miniskil, antre miniskil. Pa m nan yo, se miniskil ke li ye. Ban m ba l yon zoom ankò pou nou wè. Nou wè li? Nou wè li? C P A Y H Y. M ap antre l. Ok, nou wè l, m ap antre l nan boul figi nou la pou nou wè. P, C, P, A, Y, H, Y. Ou wè li? Ou antre l jan li a. Epi ou make aksepte. Men ni guys, pa gen manti ladan l. Ok, nou wè li? Men ni, lè w fin konekte, men kòman w ap antre anndan an la. Nou fè l. Ou wè li? Ay non pa m, Janti 100 pou 100, men non m. Se la, men ni. Ou wè li? Dat, lè, nimewo dokiman, tout bagay. Ou wè kounya la? Pa genyen, guys, pa genyen randevou. Lè ap gen randevou, w ap klike la, w ap planifye. W ap klike planifye la, ok? Planifye. Ok, boom, l ap demare la. Epi Ayiti. Ou wè li la? Ayiti. Ok? W ap annik klike la, w ap di Ayiti, eta Pòtoprens Tipo, li tou ladan l dirèkteman. Ok? La kounye a la ki biwo? Biwo a ap moute otomatikman lè lè a ouvri. Se la ou pral verifye pou konn si lè a ouvri. Men antretan m di w sa deja, pa al konekte a 7 è edmi depi byen avan, konekte a 7 è pil, tanzantan refresh ou. E se sèl òdinatè k ap pèmèt ou fè sa, nòmalman telefòn nan p ap kapab fè w sa, e fò w gen bon entènèt. Ok guys, epi otomatikman biwo a moute lè w seleksyone sou li, epi w klike sou kontinye. Ok guys, epi m pral fè w swiv yon lòt videyo, si w pa wè rès videyo a, al sou YouTube mwen al gade l, se vrèman enpòtan, mwen renmen w anpil, a la prochèn guys, ok, e gade tout videyo a sou YouTube mwen, epi m ap poste l. Mèsi anpil, w ap jwenn tout pwosesis yo, tout pwosedi yo, ok, one love.